menm ki te di tonton Mavè 100 tan apre mi an, yo, yo, di mwen. E pa mwen, mwen, pou te mwen granmoun nan, ki te pale avè l. Yo, pale de zanmi, sa pale la fen. Nan trip mwen soti, nan trip mwen soti, ki te m pale avè l granmoun nan. Sa di konsa la, mesye? Yo, di w, a ki laj ou te di tonton m ou t ap renmen? Ban m di w koze Mèvèy. Sa k ap pran w la? Moun nan, lanmou an gentan se yon bagay ki trè fò menn, but ou menm kounye a w ap eseye apwoche moun nan menn. Monchè. Si m te wè l menn, m t ap gentan avwe l sa m resanti pou li a. Sa vle di m pa wè l menn. Sa vin kòm yon enpechman menn. Sa vle di. Ou di w sa menn. Lanmou an se yon bagay ki mande anpil sakrifis. Sakrifis fò m te konn ki bò m t ap wè l. Si m te konn kay moun nan omwen, m ta al fè ranpa devan lakay li menn. Pa t ap gen pwoblèm depi se m renmen w m ap mache nan zòn nan sifle m ap sifle wi frè. Fò m jwenn ou wi zanmi. Èske l konnen m te gen kondisyon avè l? Omwen fò m jwenn ou papa. Fò m moutre moun nan ke santiman m gen pou li a trè fò bòdè epi pou l konnen m se yon moun ki renmen l tout bon zanmi. Mèvèy pa sot lakay. Men, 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 men. Yo vye zanmi, yo pa la avan lakay. Ou fè cheve nan tèt ou, fò ta di e grenn mayi a. Fè cheve nan tèt ou, fò ta di e grenn mayi a. Fè cheve nan tèt ou, fò ta di e grenn mayi a. Gad bòs nan pye, gen 3 koulè. Bòt nan pye gen 3 koulè. Hein. M pap ka rete. Gade pou wè la. Byen kò mwen kanmenm m pa jan ankò. Men dakò. Eh, w ale, w ale, w ale. Zanmi, w ap atake m. W ale. W ap atake m, zanmi. E pou pa manyen m, manyen m non. Manyen m non, granmoun nan, manyen m non. Zanmi, vire. Manyen m non. E pou pa, manyen m non. E pa kou pou te ban m. Manje pou m te gentan manje la. E pa kou pou te ban m. Pran, pran pou te fè l pran. Men, men, m pral eseye fè sa w di yo, men. M ap mache patou bò, men, pou m wè. Paske l te di m li pa ret lwen. W ap jwenn li, monchè. Chache, monchè, e pa blòd ou ye. E pa blòd, monchè. Pandan w ap pale a la, papa, mwen m gen youn nan men m la, frè. Bon, ou konnen m p ap lage bay. Gen youn nan men m la, m. E pa ti dam ou te di m. Ah, monchè. Kwaze l menm la, malgre li ban m bèk, papa, men ou konnen. Ou gentan renmen avè l? Ah, monchè, ou pa kwè nan mwen? Men, men, fò w pa betize avè yo tou, wi, men. Fòk m moutre w fanm nan. Paske frè m ou ye, kolòn m ou ye, fòk m moutre w. Paske m p ap la. Èske se pa ou k pou voye je pou mwen? Klè, monchè. Paske m p ap la. M p ap la menm paske se pou voye je pou mwen. Lè w wè mwen se ap fè yon bagay pou di, e o! E pa madanm Atlas w ap fè la? Ah, monchè, m depi m rekonèt li, bon, se si e nan zòn nan li rete, li p ap janm al fè yon bagay paske m trè koni nan zòn nan. E bon, ou ka veye fanm vre? Enben, ou konnen w pa veye fanm non, papa. Enben, frè m, fò w konn yon bagay. E ou k fèt anvan chat wi, frè. Natal, lanmou, ou konn lanmou baze sou konfyans. Sa vle di si w pa gen konfyans nan li, nenpòt sa yon moun kòm ou lè ou pati, nenpòt sa yon moun rele w li di w. M ka toujou, m ka toujou moutre l m gen konfyans men mwen m pa gen bagay sa lakay mwen. E l pa bon non. Paske mwen m ka bezwen kraze relasyon la, m rele w, e zanmi m ou ye, ba ou konnen w ap gen anpil konfyans nan mwen, m rele w m di w a, manzè bouzen. Bay yo e bay kout an kou, depi w kraze l ou menm w ap kontra pa w pi devan. Bon frè, bon. E chache, chache fanm nan bòs, chache, chache fanm nan pou jwenn fanm nan, pou pale avè l e pou konnen kisa w dwe fè menm, ok. Yo, e poutèt sa m di w pito w pati a menn, paske lè w pati la, ki moun ki pral ban m konsèy sa? Bon, pandan m gen pwoblèm sa la, bon ou gentan soulaje konsyans mwen. Nou ka pati ansanm? Non, ou pa pati ansanm. Poukisa ou pa rete pou ede pou pito? Ah, monchè, fò m pati monchè pou m jwenn yon lòt vi menn. Men frè mwen, m pral gad sa m ka fè, m pral pa gen pwoblèm non menn. M pa releve l, but m pa konnen menn. Yo, depi w wè misye, di misye m bezwen l tou menn. Menm si misye se yon nèg ki teti menn, m pa oblije pale avè l menn. Men pa gen cho menn, n ap kwaze. Ok frè m. Pa gen cho non. Si m te ka kobe la. Ah. Gade koze mesye. Mesye, aboutiyay pou w ap mache kounye a, ou pa gen bann. Ou pa gen bann? Dakò ou papa. Oh, ki bò gen bann nan? M pa gen bann. Mesye o. Lélès! Eben pou pa gen bann, fò gen madanm wi. Fò gen madanm. Lélès! Sa t sou w la? Lélès wi. Dyòl papa w ki sou w, kisa w wè sou w? Kisa w wè sou w? Lélès sa t sou w a? Mesye o! Bèf papa w te vòlè a li menm ki sou w. Se sa. Lélès, e te gen zanmi w pou w pran yon dra met sou ou pou w ap pase nan lari a. Ou pran dra met sou mwen? Ki dra sa m pran met sou mwen? Lélès, ou pa wè? Ou pa wè kounye a se yon bagay klasik? Èske ou pa wè Lélès? Ou pa wè kòman m klasik? Men gade pou wè Lélès. Èske ou pa wè se yon bagay klasik mete? Oh! Ou sanble yon gwo kè mayi. Ou se kò sou mòn. Lélès, ann kite sa, ann kite sa. Ki bagay sa? M te bezwen, m bezwen pale avè w. Ou ta kò sou mòn ki ansent mwen, yon gwo mayo bagay ki sou. Lélès, ann kite sa, se ou m te bezwen. Kisa w gen? E te ke pwofesè kòm mwa, je dwa pale avè w. Ki pwofesè sa? Wi, Lélès, ti sè kòm mwa, e te ke pwofesè. Lélès, e pa m tande ti pitit ou a se nan lari a l lage, ou plase lakay ou fout li deyò. Monchè, se petèt pa nan lari e li plase m fout li deyò. Wi, se sa m ap di, e manje w pa gen pou ba li. Just, èske se twòp manje cho manje ki fè w ap pale konsa? Ah, Lerès! Non, non, Lerès, gen yon fason pou pale avè m. Se granmoun m ye, m ka pale w etandis ke m gen konesans pase w. Lerès, gen yon fason ou dwe pale avè m, oh. Ki granmoun sa? Ou fout pran ti pitit ou fout li deyò. E si manman te vini te fout kase kou w? Lè w granmoun fò pa vòlè bagay moun. M pa janm vòlè bagay pa w. Ah, m konnen sa w di m nan. Ou pa janm vòlè bagay pa w, hein? Se pa sa w di m? Se pa sa w di m? Lerès, pa fout fè m pale la non. Ki pa fout fè m pale? Ou pa fout al pran ti pitit ou a fout lage nan lari a. Ki ti pitit sa? Ti pitit ou a? Èske se pitit pa w li ye? Ah, sa vle di poutèt fanm ou, ou pa konn kiyès k ap ba w demen, ou fout lage l nan lari a pou l al manje kaka. Kiyès k ap ba w demen? Epi ou fout pran yon fanm ki plen nèg nan lari a, ki ou pa menm konnen si se mal, si se avè w l ap rete non. Fout plen ti gason nan lari a k ap fout anmède l. Yo fèmen dyòl. Dyòl tou rat. Lerès, nou jwe dyòl tou rat la, Lerès. Lerès, m ta fout ou kalòt wi. Nadège. Sa w ap fè la, cheri? Chita. Bon, sa fè w toujou? Kòman m wè la? M wè w pal. Konnen konsa m toujou. Bon nan Jezi, m konnen depi w nan Jezi, ou te ka dje bay sa. Ou konnen gen ti pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la cheri? M pou ou, fòk ou di m sa w gen. Sa w pèdi nan vye raje bay sa? Sa w pèdi la? Ou konnen m pa kay papa m nan. Sa w di m la? Wi m pa kay papa m nan. Sa k pase? M konnen m t ap pale w de yon demwazèl ki te vin lòt bò a laba. M te wè demwazèl sa mete m deyò nan kay la menm papa m pa konn. Demwazèl la mete w deyò? Wi. Sa w fè? Kounye a w pran lari poutèt demwazèl la mete w deyò, w kite kay la? Bon sa m pral fè? Men nan kisa w te ye avè l menm? Mwen m pa nan anyen, m te jis sot nan sèvis epi m ap antre epi. Hey! Mwen m te di w sa, ou wè fanm sa papa w pran an? Papa w gen pou l regrèt ou wi. Men papa w mechan anpil. Dyòl men dyòl. Se dyòl tou rat la wi ki t ap moutre ti pitit ou a lavi. E men dyòl tou rat ap moutre pitit mwen lavi? Ki koze sa se bèt yo? Ki koze se bèt yo? Lerès, yon kalòt m ta fout ou la wi. Ki moun ou ta bay kalòt la? Se ou m ta fout ou kalòt wi. Ki moun ou ta bay kalòt la? Se ou Lerès. Dyòl m ka fè w vale w grenn wi. Lerès, eben men mwen fè m vale l Lerès. Fè m vale l. Fè m vale l. Fè m vale l. Lerès, Lerès, e pa banm kou. E pa se mwen mesye bay kou Lerès. Sa w ye? Sa w ye? Mesye! W ap fout vòlè bèf moun yo, w ap vòlè. M ka manje w wi. W ap manje m? Kisa yo di m ye? Kisa yo di w ye? Kisa yo di m ye w ap manje m la? Ah, se sa, se sa. Sa vle di w tire kou sou mwen. Lerès, te m fout mande Bondye. M pa m mouri aswè a. M ta fout manje w. Si w te tire kou sou mwen. W ap manje m? Wi. Bon, yo di w se watè poul m ye, w ap manje wè. Kòman? Watè poul m konn manje? Eben depi sou gwosè w menm se watè poul ou konn. Gad fout pantalon, gad fout pantalon tankou dra, tankou dra. Ou pa fout al chache dra. Gade, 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 gade. Li pa fout gen bann la. Gade, gade, gade. Èske ou wè kou janm rive sou mwen? Ou wè janm rive sou mwen? Èske ou wè janm rive sou mwen? Èske ou wè kou janm rive sou mwen? Mwen rache kò m, men mwen Lerès. Men mwen Lerès, men mwen. Men mwen. A mesye, eben fanm sa se bon jwè m ye. Se bon kòk m ye. Gade, gade, gade. Men mwen gade, mesye. Vye okipe ma pitit moun yo. Vye okipe pitit moun kisa? Ou wè, ou fout asime, ou fout pitit ou deyò pou tèt fanm. Ki pou tèt fanm kisa? Eh, wo, wo, pitit mwen nan, l ap pase nan fè zye ou. W ap fout wè l. W ap fout wè l. W ap fout wè l. Djo, ou frape kò w wi. Ou frape kò m, Djo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Vòlè toujou frekan. Men m konnen nan yon jou m ranje y ap pete fyèl ou. Bakon ye gwo kanson. Pou l pran yon vye fanm konsa? Se pa papa m. Se pa papa w cheri. Epi sou wè sa, si se te mwen m pa t ap kite kay la non. Fòk papa m te wè avan pou m te wè ki reyaksyon l t ap fè wi. Èske w konn kòman dam nan te reyaji? Dam nan pa vle m ret nan lakou a menm non. Kounye a gad mizè w. Kounye a pou papa w gon sèl pitit fi. Pou yon vye fanm ou pa konn kote l jwenn grimas la. Li pran w, li mete w deyò. Kounye a ki bò ou prale? Vin al lakay mwen. Non m pa pral lakay ou. Kote m ye a, Bondye vle m la, m la men m pa pral lakay ou. Men Nadège, m konnen ou renmen Bondye anpil. Men Bondye renmen w tou. Cheri, mizè w ap pase a la, Bondye wè l. Men si w al lakay mwen, w ap viv alèz wi. Sa w panse? Non m pa pral, m pap ka al lakay ou. Ou prale? Nadège, m renmen w wi. M renmen w tou men m pap kapab. Men m pa wè ou menm k ap pase mizè, ou se yon bèl timoun, ou ka jwenn yon moun ede w. Poukisa w ap fè tèt ou pase mizè konsa? Non, m gentan gen moun k ap ede m deja. M konnen Bondye ap ede w cheri, Bondye ap ede w. Bondye avè w. Bondye avèk tout moun, menm mwen menm m wè ki di w m pa pral legliz, Bondye renmen m. Men cheri, ou ka fè yon fason, Nadège, ann al lakay mwen. M pap kapab non. Poukisa? Di m poukisa? M pap ka al lakay mwen. Pa kriye cheri. Ou fè m tris wi. Pa kriye, pa kriye. Kounya w ap kriye, ou wè ou vle fè dlo soti nan zye m tou. Ann ale, ann al lakay mwen. Epi sèl konsèy m ka ba w, toujou kenbe Bondye fò, paske li renmen w. Jan w renmen l nan l renmen w tou. Depi w fè l konfyans, nan sa w ye a w ap sòti ladan l kanmenm. M pa prèt avè w non. Pa gen pwoblèm non, m panse n ap wè yon lòt lè. Ou pa vle al lakay mwen vre? M kapab non, Naya. W ap viv alèz wi. W ap jwenn tout sa w bezwen. Wè, m p ap ba w manti, w ap ka sòti w al nan sèvis pa w, m p ap di w anyen non. M p ap kapab. Tout sa m di w pa dakò Nadège? Men m pa rete non cheri. Kouraj, lavi pa fini. Oh Bondye! Wouch, gad mizè Nadège ap pase. Papa Nadège mechan anpil, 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 anpil. Moun nan granmoun li pa konnen. Li pran yon vye fanm. Oh Bondye, ede ti pitit la non. Tout sa m di l pou m konvenk li pou l ta jis al lakay la. Oh, m t ap byen kontan resevwa l wi. Li pa dakò. Kè m fè m mal pou li. L ap kriye. Li pa konn sa l manje, yon sèl rad sou li. Li pa benyen tou. Ouf, Jezi, pa kite bagay sa yo rive m non. Nadège ki ta pou Nadège wi. Paske mizè sa yo l ap pase a la, m pa t ap kapab fè l. Bon, sa ki pase? Ou k ap bay sèvis la? Wi, se mwen k ap bay sèvis la, wi. Ok, bon, kote a rive? Bon, depi ou rive la, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, n ap ede w. Ah, ok. Sa vle di sa ou bezwen, w ap jwenn. Ah bon, ok. Sa vle di ke pwoblèm, akoz pwoblèm peyi sa a, m vle kite sòl la. Men, yon paspò m bezwen fè. M vin fè paspò a la, men m poko gen okenn pyès la. Ou pa gen ak? M pa konn kòman w ka ede m la. Ou pa gen ak? M pa gen. Kat elektoral? M pa gen. M pa gen anyen menm, anyen menm m pa gen. Sa vle di ke ou pa gen anyen menm menm menm? Anyen menm ou konnen. Oh, ou pa sou tè monchè. Ah, gen pwoblèm pa. Ou pa nan peyi a? Pwoblèm pa. Kòman, paran w pa gen kle pou l fè bagay sa yo pou ou? Li pa konnen pou l fè yo? Mwen m ap sere sou fè bagay sa yo pou mwen. Tèt chaje menn. Antouka, pou fè ak de nesans sa menn, l ap bezwen yon bon ti kòb. Konbyen l ap ye konsa? Bon, pou ak de nesans la, konnen lè w ap fè bagay sa yo, fòk yo tou legalize tout bagay nòmal, ou konprann? Sa vle di pou li, w ap bezwen 1500 dola. 1500 dola? Men kat elektoral ou ankò, bon, sa se ou k pral fè l, ou konprann? Men depi m gen ak la, n ap ba w sèvis la jan w bezwen l nan. Anben sèvis la m bezwen lè wi. Apre sa, pou fè paspò a ankò, yon lòt kòb. E pou pati sa vle di ke fò gen kòb nan men w. Konbyen kòb li ka ye konsa? Paspò a ap koute w 4000 dola. 4000 dola, fò konte la bèl pou mwen. Lè m di w bagay yo, m pa gen okenn pyès, okenn bagay. Fò konte la bèl pou mwen. Ou konnen bagay sa yo, ou konnen bagay sa yo men se pa bagay kòmsi E nan mache wap bese pri e bay sa wap bay pri. M konnen, m konn sa. Wè, wè, wè kote m vin la, depi ou ban m sèvis byen la, m ap mennen anpil kliyan bò la. Ou kwè nan sa w di a? M ap mennen anpil kliyan bò la, e sa m konnen. Ok. M retire 500 dola pou ou. Pa gen pwoblèm. Ou tande? Sa vle di w ap ban m 3500. Ok, ok. Pou paspò a, plis 1500 pou. Pou ak de nesans lan. Epi, pou pati a, nou bezwen 4000 dola. Li pa 4000 dola ayisyen non. 1000 dola bon vèt la? Bon vèt la. An nou pa fè dola menm. A 2000 sou dola, ou te konn ki sa m te di w. Ok. Ou konprann? A se nou k ap fè rezèvasyon pou ou. Epi, lè w lòt bò a tou, nou gen yon ekip lòt bò a tou k ap chache travay pou ou. E sa m bezwen menm. Anplis, ou ka gen tout papye ke ou bezwen. E sa m bezwen menm. A se si w vle kòmanse depi jodi a la menm. Bon, bon, m pa vin nan anyen sou mwen la, m gen m ap tounen retounen. Epi depi nou ban m sèvis la byen la. Fò fè sa rapid paske tout dosye nou gen la yo, nou pral voye w ale pou nou ka jwenn. Enben, pa gen pwoblèm. M ap fè yon dètou, m ap tounen. Epi depi ou ban m sèvis kòrèkteman, m ap mennen anpil kliyan ba w la. Enben, degaje w. Enben, pa gen pwoblèm. Sèvis nòmal. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Mwen di w sa, Lawòch. Paske talè la, ou fè m ba w kou la, se pa kou m te ka ba ou non. Paske ou gon jan pa respekte moun. Papa, èske m derespekte w? Se sa m di w pako ka nan renmen. Bagay renmen sa mwen m pa bezwen tande l, bagay renmen sa se pou mete l de kote. Et que professeur comme moi, et toutes les personnes ici connaissent de moi, je parle français beaucoup. Tonton m toujou ap pale Franswa, tankou Franswa e. Se sa, se sa, se sa. E kouzen w. E kouzen w Franswa e. Men ou konnen m pa nan derespekte a timoun. Paske m wè gon derespekte w ap vann. Tonton m pa derespekte w non. Ou toujou ap pale Franswa epi lakay la m poko menm manje menm. M poko menm manje menm. Ou mèt bay mèvèy ak de resès. Michel se gwo elik pitit papa m nan, gade yon pwoblèm. Li ap pale. Jan m wè tonton m chita kote machin manje a, m panse manje tonton m ap achte, m ap di m pral pran yon kiyè. Manje ki enterese w? Hein? Manje ki enterese w? E manje ki enterese m. Sa m te rele nou vin fè la, se jou m te, bon kote w soti la ou menm? Tonton, tonton, vant m ap fè m mal, vant m ap fè m mal. Vant w ap fè w mal? Tonton. Tonton, tonton, mwen pa renmen. Sa gen la ou wè yon timoun ap fè mal ou pa sou li. Ou pa renmen. Tonton. Ala mwen non. Ou wè yon timoun ap fè mal ou pa sou li. Se sa m ap di w la wi. Ou pa se sa m ap di w la wi. Tonton, mwen pa fè mal. Ou vin ede m non pitit mwen. Tonton, mwen pa fè mal. Vin ale lopital avè l pou mwen. Vin ale. Mèvèy! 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 Li endispoze. Mèvèy! E derespektan sa! Mèvèy! Mèvèy yo di w, yo fout di timoun nan pou se bay bay. Mèvèy! Vin al lopital la, Mèvèy, al lopital avè w. Kòman al lopital la tonton? Si m te bezwen al lopital, m t ap endispoze bò lopital la tonton. Ou pa e bò machin manje a m endispoze.